Bonjou, bonswa mes internautes. Kòman nou ye? M ankò yon fwa nan chèn nan m pote yon videyo pou nou. Medam se mesye, kote gwoup gang PHTK sa fin kraze peyi an, tout jenn gason oblije ap lage kò yo Chili, Etazini, Kanada pou y al pase mizè. Tout nèg de konesans peyi an te ka genyen, yo Ozetazini, yo o Kanada, yo an Frans. Medam se mesye, m vin pote kèk gwoup fanmi ki kraze peyi an nan nivo peyi an rive la. E m pral di nou sa yo fè a kòb lan. Medam se mesye, Martelly te gen yon fòtin ki koute apeprè de 2 milyon de dola ameriken. E aktyèlman la pandan m ap pale avè nou an la, Martelly gen sou kont bank li apeprè de 1 milya 666 milyon de dola ameriken. E san konte sa l gaspiye. Misye arive gaspiye apeprè de 866 milyon de dola ameriken. Èske w konprann? E kòb sa yo, misye envesti yo nan lòt peyi. Martelly arive gaspiye apeprè de 400 milyon dola ameriken nan peyi Espay. Misye arive gaspiye apeprè de 245 milyon de dola ameriken nan peyi Brezil. Misye gaspiye apeprè de 327 milyon dola sèlman an Repiblik Dominikèn, ti peyi vwazen an. Apeprè wi, 866 milyon pou yon nèg gaspiye nan eta sa. E, e pa nan peyi li envesti l. M pa gen pwoblèm si Martelly gaspiye 866 milyon de dola e stad ki fèt e lopital ki konstwi. Byen, men l gaspiye 866 dola ameriken an nan peyi, li pe 400 milyon dola ameriken an Espay, 327 milyon an Repiblik Dominikèn, 245 milyon nan Brezil. Hein? E tandiske peyi an ap soufri, peyi an gon kriz. Pou yon nèg ap souse pèp la konsa, ap gaspiye lajan, ap gagote lajan, ap vale lajan. Epi tou kidnaping nan kò ti malere, bandi nan kò ti malere, ti malere pa ka dòmi. Nèg yo ap ame gang nan peyi an. A di PHTK sa se yon rejim se piye Ayiti jis otan w kapab. Medam se mesye pou ta konprann ke kisa Martelly tap fè. On atis li ye chante li te konn chante. Chante k bal tout kòb sa non. Nan yon peryòd de tan misye ennik prezidan l posede tout nivo lajan sa. Ki konpri pitit li ki se Olivier Martelly. Misye achte yon domèn ki se Taraz. Misye achte Taraz pou apeprè de 4 milyon de dola ameriken. Olivier Martelly. Papa l ap gaspiye, ap gagote, ap gaspiye lajan yon bò, li menm tou l ap gaspiye, gagote lajan yon lòt kote. Ou konprann? Kisa nèg yo fè? Kisa fanmi sa te fè reyèlman vre pou l ap gaspiye tout kòb sa? Hein? Se yon fanmi, se mizik yo t ap fè. Yo pa t gen okenn antrepriz. Se pandan yo vin prezidan, Kounye a yo gen tout kòb sa. Te gen yon epòk, Martelly pa t menm ka peye kay Ozetazini. Pou konprann, nan yon peryòd de tan l prezidan l gentan gen tout kòb sa. Ens se konsa kòb peyi an gaspiye. Medam se mesye, gen yon lòt fanmi ki se fanmi Rony Celestin, ki konpri Marie Louisa Celestin, ki se youn nan konsil ki te estasyone Montreal pou Repiblik Ayiti yo. Li te deja posede yon kay ki nan Laval avèk mari l, ki se senatè Rony Celestin, pandan kriz politik lan t ap vin pi grav. Anben, premye kay li te achte nan vil ki te Laval la, li te achte l apeprè de 800 milyon de dola ameriken. Rony Celestin avèk mari l ki se Louise, avèk madanm li ki se Marie Louisa Celestin. Yo te gen yon kay deja yo te achte, m di w mèdam se mesye, apeprè de 800 milyon de dola ameriken. E y arive achte yon nouvo vila, yon vila, yon gwo kay mèdam se mesye. M ap poste kay sa nan videyo an pou nou wè. Y achte l apeprè de 4, non premye kay la te achte l 800 mil dola ameriken. Yo te peye l kach. Kounye a, Pandan yo senatè a, yo enstale yo Kanada pou Repiblik Dayiti an, y achte yon kay apeprè de 4,25 milyon de dola ameriken. E yo peye pwopriyetè kay la kach. Medam e mesye, se kòb k ap gaspiye nan peyi an. Martelly ap gaspiye kòb, pitit la ap gaspiye kòb, Sophia Martelly ap gaspiye kòb, lafanmi Martelly ap gaspiye kòb, fanmi Celestin ap gaspiye kòb. Medam e mesye, m pral ba nou lis non nèg ki gagote kòb nan peyi an plis. Ebyen, n al dekouvri. Ba yo anpil nan menm, medam e mesye. Medam e mesye, dezyèm ayisyen Martelly se dezyèm ayisyen, medam e mesye, ki gen yon fòtin ki koute apeprè de 331 milyon de dola ameriken sou 4 kont. Tèlman nèg yo piyajè, tèlman nèg yo sousèt, tèlman nèg yo koriptè, Martelly gen 330 milyon sou 4 kont. Epi tou gon konpayi ke Olivier Martelly li menm anrejistre nan yon zile, nan yon Antiy, ak yon montan de 172 milyon. Pitit li, ki se Olivier Martelly, gen yon konpayi li fè nan yon ti Antiy ki koute apeprè de 172 milyon aprè tranbleman de tè a. Ansyen chantè a ki se Sweet Micky, ki se youn nan pi gwo gaspiyè ke peyi an te ka genyen, nan apeprè de 4 milyon de dola ki te pou èd devlopman Petro Caribe an, misye fè milyon l ladan ak tout pitit li, gaspiye kòb peyi an, souse peyi an, kraze peyi an. Men m mande kòman nèg sa yo fè dòmi. On nèg tankou Martelly pa dwe dòmi byen. Medam e mesye, menm prezidan Jovenel t antre nan gaspiye an. Prezidan Jovenel, anvan l mouri, li te gentan gen apeprè de 257 milyon dola sou 3 kont. Nèg sa yo pap mete l sou yon sèl kont. E vòlè y ap vòlè, kòripsyon y ap fè, souse y ap souse pèp la, gaspiye y ap gaspiye pèp la. Èske w konprann? PHTK sa a, medam e mesye, m kwè gen apeprè de 15 an ap opere nan peyi an. 15 an l ap opere nan peyi sa a, se yon 15 an souse, 15 an kraze, 15 an gaspiye, 15 an pran resous peyi an, ame gang nan peyi an. On nèg tankou Martelly pa ka alèz ankò pou Martelly ap jwe pwogram. Hein, sanwont sa pa ka sou moun. Fò gen egzanp ki kòmanse trase. Gon nèg ki se Laurent Lamothe. Misye fè biznis li an Afrik di Sid. Misye gen dè milye, dè milya de dola sou kont li. Misye te pwomèt peyi an nenpòt 25 stad. Men, misye gaspiye apeprè de konbyen de milyon, konbyen milya de dola nan afè pa yo, pou fanmi yo, pandan pèp la ap soufri. Misye gen biznis Afrik di Sid ki koute apeprè de konbyen milyon de dola. Èske w konprann? A di gen fanmi Lamòt, gen fanmi Mateli, gen fanmi, kiyès ankò? Fanmi Celestin an. Hein? Gen fanmi sa yo. Fanmi sa yo se sousèt. Jovenel nan ti tan l lan la, li gentan gaspiye yon pakèt lajan. De Mateli, de Mateli, lòt antre, lòt antre. Se gaspiye. Sou tan phtk sa, Ayiti se vre n pa t janm rich, men peyi an vin pi mal. Nèg yo plis gagote. Fò gen egzanp ki kòmanse trase, nèg sa yo pa ka sou moun. Men kounye a yo ba nou Ariel Henry yon granmoun san kè. Ay phtk se yon rejim, se kòmsi gen, se yon rejim dè demon, dè mons. M mande èske nèg sa yo pa gen kè moun? M pa gen pwoblèm. Koripsyon nan tout peyi. Tout peyi gen koriptè, tout politisyen se koriptè. Men mesye, pèp ayisyen, Nèg sa pa kite anyen pou nou. Yo souse nou, yo vòlè lajan nou, yo fè n mawon, yo touye nou, yo ame nèg pou teworize nou. Yo fin avè n nèt. Nèg sa pa ka sou moun. Fò n kòmanse kanpe e kont politisyen konriptè sa yo, politisyen avadra sa yo, kont politisyen sousou sa yo, politisyen mechan kriminèl sa yo. Yo pa ka sou moun toujou. Fò n kòmanse pa vote yo. Nèg sa pa ka nan figi nou. Men nou menm Ayisyen fò n kòmanse konnen gen moun nou pa vote. Yon nèg tankou Martelly, yon sanwont konsa, yon granmoun sanwont, k ap desann pontalon l sou nan figi moun. Nèg sa pa ka prezidan nan peyi serye, gen de bagay ou gentan komèt. Ou pa ka prezidan ankò. Anben yon nèg tankou misye, li pa t ka prezidan. Men nou menm, nou tèlman sanwont depi yon nit ba nou ti pawòl, ah gade depi m prezidan, m ap bay manje, bagay sa w tande an, tèt nou pati, e m vote entèl, non! Gen de avadra, gen de sanzave ki pa t ka prezidan, yon sanzave tankou Michel Martelly pa t ka prezidan. Kot sa n pa ka di an la? Yon piyajè, yon sousè, yon gaspiyè. Hein? Depi lè rejim phtk sa moute an, kòb k ap gaspiye. Pitit ap achte tèren plis de 4 milyon. Nèg ap gaspiye an Repiblik Dominikèn, Brezil. E 866 milyon sa a Martelly gaspiye an. San konte tè l achte Ozetazini, espesyalman nan vil Nouyòk. San konte tè l achte nan lòt andeyò Ayiti. San konte sa yo non. Pitit li ap gaspiye, pitit li fè antrepriz nan peyi etranje, milyon k ap gaspiye. Celestin ap achte kay, milyon k ap gaspiye. Lamòt ap fè kay, ap byen manje, ap byen bwè, milyon k ap gaspiye. Youn nan pitit nèg sa yo, yo pa Ayiti. Yo ame tout gang, tout geto yo, yo ame tout geto yo pou ap teworize yon popilasyon, pou nèg ap fizye nèg, pou nèg ap gaspiye ti jèn, e pou nèg ap fè moun mawon nan yon peyi. Tandiske yo menm pitit yo Ozetazini, pitit yo pa Ayiti, pitit yo pa lekòl Ayiti. Fè nèg ap bloke lari, pitit yo pa Ayiti, yo pa afekte yo menm. Sa k ap pase Ayiti an fè yo byen paske tant sa ap pase, y ap fè milyon. Milyon an nan kidnaping. Èske w konprann? E sa k fè nèg yo plezi, e sa k fè yo fè plis kòb. Peyi an pa ka, peyi an rive yon lè nou di ase. Ase avèk dirijan malfwa, ase avèk kriminèl anndan peyi an. Paske se yon tan k rive, se libète ou lamò. Swa n lib oubyen n mouri, e sa l ye. Ase nan nivo sa mesye, nan venteyinyèm syèk, pou yon ti jèn, en, achte yon diri blanch se yon liks pou Ayisyen. En, achte yon ti mayo pou mete se yon liks li ye pou Ayisyen. Non! Peyi an pa ka livre konsa. Nou di ase! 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 Pataje videyo sa, epi nou n ap wè nan lòt videyo. A la pwochèn. Peyi an p ap peri non.